Pou l mande m pou l kraze m mwen souvan. Koze lari a fè respè. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like video a. Si m ta gon bagay, m konn di l an prive. Ou pat janm di l. Ou ta renmen di l li. Men ou ka di l an piblik. Se yon bagay ou ka di an piblik, ki sa i t ap ye? Petèt pou l mande m pou l kraze m mwen souvan. Koze lari a fè respè. Non, li kraze m mwen souvan. Pi souvan. E pa fòt li. Pi souvan. Non, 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 non. Èske ou vle mwen reponn madanm mwen avan oubyen? Eh? Reponn, reponn. Ok, tande byen. Guy Wewe, tout moun ki la k ap gade madanm mwen la. Èske mwen menm kòm yon gason ki jèn konsa, m ta gen yon bèl fanm konsa, pou m pa kraze l chak jou? Di mwen, di mwen. M dakò avè w, frè m. Non. Souvan, talè, talè. Pandan m te di souvan, m te konprann, men lè w di chak jou an, chak jou. Tande byen, se pa m ye. E ke non ye. Mwen sezi lè madanm mwen fin fè 2 timoun sa yo pou mwen, fò m pale, fò m pale konsa. Pa manyen m cheba, fò m pale. Pa manyen m. Kite l pale. Donk, aprè 2 timoun sa li fin fè pou mwen yo, madanm mwen vin pi dous. M pa ka tande bagay sa yo. Madanm mwen vin pi dous, madanm mwen vin pi sansyèl, madanm mwen vin. Tout vakans ou wè m pran yo, se lè m nan li m pran yo. M te pale wi, m di wi san m pa konnen wi. Wap pwomèt. Tout pwomès ou wè m Dubai, m tout kote, se lè m anndan m di cheri, aswè w te di m nan cheri m dakò. Kiyès ki mande vakans anvan? Kiyès ki mande vakans anvan? Ok, li toujou mande. Ah bon, ou renmen kraze. Lajan pa fè bonè. Lajan kontribye nan bonè. Lajan pa t fè bonè pou nou. Lè m t avè mari m, li pa t gen anyen. E m te gen moun ki te nan wout mwen, ki te gen plis ke li. Ki te pi bèl gason pase li. E mwen sa, e m te wè sa. M se yon bèl gason, but ki te pi byen kanpe pase li. But se pa sa m te wè. Jimmy sansib. Koze lari a fè respè. Mwen te wè potansyalite yon moun ke m ka fè yon fiti avè l san bri, san kont, san matlòt, san pwoblèm. Jan n ap viv la kounya la. Yon vi sèn. Moun sa yo ki t ap ka ban m sa m te bezwen pou moman an, yo pa t ap la avè m jodi a. Se petèt se moun ki ta pral blese m, ki ta pral fè m kriye chak jou nan zòrèy. Ake sa yo gen nan men yo a. Avè mari m sa m gen la a, m pa ban nou manti, m poko janm gon jou m ap leve m ap kriye paske l ap fè m fè jalou. Ou konprann? L ap Sa poko janm fèt menm? Jamè. Jamè mari m poko fè m fè jalouzi kòmsi pou yon fanm oubyen paske m wè yon bagay nan telefòn li. M ka wè yon bagay nan telefòn li. Dayè m gen tele, m gen password telefòn a mari m depi lè nou renmen. Yes. Lè li travay ak telefòn an, m travay ak telefòn li. Lè ou renmen fanm ou, ou renmen madanm ou, nenpòt jan li ye, li satisfè w. Nenpòt jan li ye, li dous pou ou, nenpòt jan li ye, ou renmen l konsa. Ou renmen l konsa. Ou renmen l konsa. Se konsa li ye. Menm si m ta sot travay, m wè madanm mwen ak yon nèg nan chanm mwen an kouche, m ap gen yon plas nan kè m pou m padone l. Pou sakrifis li fè pou mwen. Koze lari a fè respè. Pou sakrifis li fè pou mwen. Muscadin. Li pa fasil non. Men lè m sonje kote nou pase, kisa l fè pou mwen. Lè w konnen li pap janm fè l tou, ka di sa. Yeah.